Hello guys! Jodi a nou santi nou kontan, nou rejwi pou nou kapab pote ti videyo sa pou ou ankò yon fwa. Se zanmi pa w Michanda e zanmi pa w Robens. Ah, kòm mwen te di mwen renmen Gali an, mwen se zanmi pa w Gali. Nou santi nou rejwi chak fwa nou kapab devan kamera pou nou kapab pote ti videyo sa pou ou, pou nou kapab pote yon videyo pou ou. Se yon kè kontan pou nou. Nou di mèsi a chak moun ki abòne sou chanèl lan, nou di mèsi a chak moun ki pral pataje l, ki renmen paj lan, ki pataje l deja e k ap kontinye fè sa pou nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Nan yon kout tan, nou pral prezante yon ti kout sijè ansanm avèk ou. Ti kout sijè sa se kijan, se 6 fason pou renmen patnè w lan plis ke jan w renmen l lan. Petèt gen anpil moun ki pral di sa yo, yo tande yo deja, men ou pa t mete yo an pratik, ou pral tande yo e ou pral chwazi pou mete yo an pratik apati de jodi a. Nou p ap pran tan, n ap kòmanse avèk sijè sa pou ou. Ok, well, challenge tèt ou epi toujou renmen moun ki nan vi w lan, ba l enpòtans si toutotan ke n ap viv. Lè sa a w ap wè valè lanmou genyen nan lavi nou. Yes, sa Baby di a gen anpil enpòtans, ki se challenge tèt ou plis chak jou pou renmen moun ou gen nan vi w la, pou renmen patnè w lan. Lè nou itilize mo patnè lan, sa vle di ke nou vle pale de kòmsi moun nan ka mennaj ou, moun nan ka fiyanse ou, moun nan ka mari w tou. E it doesn't matter kisa moun nan ye nan relasyon, ki step moun nan ye nan relasyon an, nou konsidere l kòm patnè ou. Sa vle di ke chak jou si ou challenge tèt ou nan yon fason diferan pou w renmen moun sa, m panse ke l ap vin pli fasil chak jou pou w kapab renmen moun nan. Se pou sa jodi an nou vini avèk 6 fason kijan pou renmen patnè w lan plis chak jou. E m panse ke tout sa, kòm mwen te di w deja, ke nou pote pou ou nan chanèl lan, ke nou pote pou ou, se nan videyo yo, se bagay ke nou eseye e ki travay pou nou e k ap kontinye travay pou nou e nou chwazi pote l pou ou. E 6 bagay sa yo, premye bagay la se onore moun sa san kondisyon. Onore moun sa san kondisyon, onore li avèk respè, onore li avèk lanmou ke w gen pou li, san kondisyon. E gen moun ki toujou di, oh, e mwen renmen w but, mwen renmen w men, m plis wè w tankou yon zanmi, m plis, non, depi w nan mwen renmen w men, mwen renmen w but, gen yon pwoblèm, gen yon pwoblèm ke w dwe fix. Pa gen but nan renmen, pa gen men nan renmen. Mwen renmen w, mwen renmen w, se fini. Sa vle di ke li enpòtan pou renmen moun sa san kondisyon. E dezyèm bagay la, se onore moun sa fizikman. Fizikman, se ke m pa renmen lè, gen yon pwovèb ayisyen moun yo renmen di cheri, oh, pito lèd men l bon, oubyen moun nan di, oh. Pito nou lèd nou la. Non, gon lòt bagay yo konn di, wi, yo konn di, oh, e se pa deyò moun nan konte, se anndan moun nan ki konte. Non, ou renmen avèk moun nan, ou pa sèlman gade anndan l, ou gade deyò l tou. Pou ou menm, moun sa dwe pi bèl fi ki egziste. Pou ou menm, gason sa dwe pi bèl gason ki egziste. Right, chéri? Exactly. Yes. Pi bèl gason ki egziste, pi bèl fi ki egziste dans le monde. Pou ou menm, moun sa dwe konsa. Si w pa gade l konsa, ou p ap janm ka renmen moun sa plis chak jou. E sa k fè w dwe onore l fizikman. Gen de fwa fò w gade l pou w di, cheri, m renmen tèl pati nan ou menm. Mwen renmen tèl bagay nan ou menm. Mwen renmen jan w kanpe, wi. Like, fizikman w ap onore moun nan. Epi de plis w ap fè sa, plis moun nan wè w prete atansyon avèk li, se plis moun nan vin apresye w e renmen w plis. Pa gen lanmou san apresyasyon. Paske rezon k fè m vle di sa, ou ka gade moun nan, gon bagay ou di, ah, jan zòrèy ou fèt la cheri, m renmen l wi, o si l te pi gwo, si l te, sa se yon apresyasyon, se yon bagay w ap defini, w ap kalifye. So, gen apresyasyon nan lanmou tou. Sa vle di ke, yeah, sa vle di ke fizikman renmen moun sa, onore moun sa. Premyèman, m te di w renmen moun sa san kondisyon. Dezyèmman, m di w renmen moun sa fizikman. Like, jan l mache, jan l kanpe, jan l bagay. Si w gon bagay ou pa renmen, toujou di l sa. Entèl, m pa renmen jan w ap mache a konsa non, bay. Sa fèt nan relasyon m avèk baby tout tan. Right, baby? Lè m kanpe, lè m kanpe. Sa fèt nan relasyon nou tout tan. M pa konn. pou nou bay egzanp. But yes guys, sa fèt nan relasyon nou tout tan. E si m pa renmen yon bagay, m di baby, si baby pa renmen yon bagay, li di m li epi nou korije l, nou eseye korije l. Li p ap korije yon sèl jou. Men au fur et à mesure, nou korije l, epi lè gade, nou kòmanse, epi lè moun nan fè efò a, se pou kontan, pou felisite moun nan, pou di yo, mwen ap fè efò wi, m wè tèl bagay chanje wi, mwen, tankou mwen menm, mwen renmen gason ki fè spò, ki kò l built, mwen toujou di baby, m renmen sa. E m kapab di w, li toujou fè spò. Ou kapab wè, li pa gwo gason, men ti kò l fòme. Paske se li m renmen. So, lè kò l fòme an, lè m wè bagay la pi bon, kò a pi byen di, m di cheri, oh, m pa konprann non, mwen pi strong. Let me see again, baby, do this for me. Let me see. But yeah, so ou dwe di moun nan sa ke w renmen nan li. Onore moun nan, come on. Onore moun nan. Mwen menm m kout, baby toujou di m cheri, m renmen wotè w ye a. Si m te sou te wo m pa t ap renmen w. Alò m pa bezwen konn si l verite, si l pa verite, I like it. It is true, it is true. Yes, I know. But like kòmsi like lè moun nan onore w fizikman, ou santi gon chalè, gon bagay an plis. So, dezyèm nan, sa se twa, dezyèm nan. Kounye a nou antre nan twazyèm nan. Twazyèm nan se onore moun nan pa fason ke ou tande li. Sa se yon gwo bagay li te ye pou mwen paske tèt mwen di pafwa, tèt mwen di, baby di tou wi, men tèt mwen pi di. Men, ou konnen lè nan, lè m kòmanse konprann li, li kòmanse konprann mwen, m vin wè li enpòtan pou m tande l li menm pou l tande m. Right baby? Ou vle di yon ti bagay de sa? Ou vle bay yon ti egzanp de mwen? Non, mwen pale toujou. M ap kite w fin pale toujou. But yes, so mwen vrèman yon moun ki te gen tèt di, m te toujou nan tèt di kòmsi, like, m pa vle tankou pou moun nan, pou gason pral dirije m, this, that. M toujou di, m pa nan gason pral dirije m. Men pafwa medam yo, nou panse se dirije ke mesye yo ap dirije nou. Se pa vre. Yo pa dirije y ap dirije nou non. Nou menm, se nou k dirije mesye yo. Mesye yo pa konnen si nou dirije, men se nou k dirije yo. Nan nenpòt relasyon w ye, si w ap swiv, gade byen pou w wè. Si w pa t fè sa, tcheke relasyon w lan pou w wè si pa ou k dirije mennaj ou, mari w, whatever sa li ye, pou w wè se pa t ou k dirije l. Nan ki fason? But, nan ki fason w dirije l? Avèk lanmou. Paske papa m toujou, manman m toujou di m yon bagay ni papa m, ou ka pran yon gason mennen l Lagonav si w vle, san l pa konnen avèk lanmou. San l pa konnen. M pa bay Lagonav non mwen. No, sa se yon egzanp cheri. But yes, so, pafwa mesye yo, se otorite yo genyen ki fè yo pale pafwa yon ti jan tòf avè w, yo jis di w, mwen vle tèl bagay. Se otorite Bondye mete lakay yo a. M panse ke se sa ki koz, men se pa paske yo vle dirije w kon wè. Gen gason k dirije fi vre, men se pa tout. So, se pa tout. Relasyon pa m nan, baby pa dirije m. So. But, sa m kapab di nan sa, but m pa remake sa se yon gwo defo l te ye lakay ou paske se renmen nou te renmen, bon, m kapab di se renmen nou toujou renmen nan sans se renmen nou renmen, like, fò youn konnen lòt. Wi, like, se nan konsa pou n ap konnen, pou n ap pataje de ide. M ap di baby, lè m ap di baby, men tèl manyè fè tèl manyè, li di m non, sa pa ka fèt konsa. Epi lòt sa diskisyon te diskisyon te diskisyon. Sometimes ou ka menm rive moun ou di, mwen m se gason. Yes. E mi se non, m se fi depi tan. Li konn di depi tan. Lè m potko rankontre w, men kòman m te konn viv, men kounye a ou pa ka vin dewote m sou wout mwen, fè tèl bagay. So, Yeah, that's true. Lè m vin kòmanse vin ap plis konprann bagay yo, nou wè kòman relasyon viv, kòman nou ta dwe met tèt nou ansanm. Yeah. But sa pa anyen kounye a. Nou youn tande lòt, Nou youn tande so li lòt, enpòtan nou met pou tande. dyalòg. Li enpòtan pou tande patnè w lan. Menm si w pa ta vle tande l, pran yon ti tan tande l. Sa l ap di w la pafwa gen yon verite dèyè li. E si sa l di w lan w pa tonbe dakò avèk li, pa jije l pandan nou fache a. Tann lè l frèt epi jije li ansanm avèk li, sa ap gen anpil valè. Paske gason pa renmen lè l fache pou w ap vin pale plis. So, li pi enpòtan pou tann lè l frèt epi pou nou jije li. Alafen, moun ki gen rezon an, se li k ap pase. Alelouya. What? Ba mwen pale anpil lavi. Yeah, baby, Ok, ok, So, katriyèm nan se onore moun nan nan fason ke ou moutre li se premye nan tout bagay. Nan tout bagay, pa gen eksepsyon. Depi ou di ou renmen moun nan, ou mete l an premye nan tout bagay. E sa k fè pafwa, m rele baby sou telefòn, m pa jwenn li, epi li di m, oh chéri, m t ap pale avèk yon moun. Premye sa m di l, oh, Ki moun ki avan m la ki fè ke ou pa t menm ka pran apèl mwen? Pafwa m jis di l, e pa paske m fache non, men li ka di, ah non cheri, kòl sa te enpòtan, e m gentan konn rezon ou t ap rele m nan ki fè mwen pa t pran li. Men pou montre w nan yon fason ke nan tout bagay, ou mete moun sa an premye. An premye nan tout bagay. M pa bezwen de defini, paske si m ap defini l ap pran twòp tan. Men nan tout bagay, mete moun ke ou renmen an an premye, moun ke ou vle viv avè l li a, mete li an premye nan tout bagay. Pa tann se lè w marye. Tan m pa renmen lè moun ap vin di m, oh, m poko marye avè w, w ap vin fè tèl bagay, m poko marye avè w. Non, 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 non. Se sa ki pral ede w pou w konnen kijan maryaj ou pral ye. Depi kounye a lè ou pa fè yo, ou pa bagay yo, lè w rive nan maryaj la, w ap konnen paske gen anpil maryaj kounye a. E lè n ap fè rechèch, m nan lekòl mwen e devwa m ap fè, m te gen yon devwa m ap fè sou divòs, maryaj, gen plis moun ki divòse kounye a la nan tan nou vin ye a la. Rezon pou lakèl se paske yo youn pa t konprann lòt, yo youn pa t pran tan pou yo te viv jan yo ta dwe viv lan. Yo te toujou ap rete tann lè yo marye. E se si tout moun ki marye, ki antre nan vi maryaj, gen egzanp ke yo ka ba ou. Mwen, m toujou ap swiv koup sou YouTube ki marye, m toujou ap swiv koup tou ki legliz mwen, ki lòt kote ki marye pou m wè kisa yo fè byen, kijan sa ye lakay yo, sa ki bon yo m pran yo, sa ki pa bon yo, mwen jete yo, paske mwen pral antre nan vi a san mwen dwe konnen l. Senkyèm. Senkyèm. W ap di senkyèm nan cheri? An w ap di dènye a oubyen senkyèm nan? M ap di tout nèt. Ou di ou m pale anpil epi ou vle m pale. Non mwen pale, mwen la pale cheri. Ok guys, so senkyèm nan se onore moun nan pou lòt moun kapab tande e wè. Moun nan renmen sa. Pa gen moun ki pa renmen pou moun wè jan w avèk moun ou ap viv byen. Ok. Tout moun renmen sa. Yeah, lè pou onore moun nan pou tout moun kapab wè e tande, premye bagay ou met nan tèt ou, premye ba ou dwe fè, se ba l enpòtans. Depi w pa ba l enpòtans, pa gen moun k ap ba l enpòtans pou ou. Lè ke w bay moun nan enpòtans, ou fè tout sa w ta dwe fè, waw, anpil moun ap bay enpòtans tou. Lè sa a, menm ou menm tou, w ap gen enpòtans tou. Wi, paske li enpòtan pou lòt moun wè, li enpòtan pou lòt moun konnen, konprann kijan ou ye. Paske rezon pou lakèl, lè yon lòt moun wè jan w ap viv avèk moun nan, avèk patnè w lan, moun nan wè sa, li menm tou ki nan relasyon pa l la, pafwa li anvi viv de la le menm fason an. Sa vle di ou vin viv tankou se yon modèl. Ou menm tou gen defwa w ap gade sou lòt koup tou k ap viv tankou se yon modèl pou kapab viv konsa nan relasyon pa w lan. Pa gen moun ki pa bezwen moun pou follow, moun pou swiv. So, li bon, li enpòtan. Epi sa fè patnè w lan santi l kontan. Lè w rive yon kote avèk li, ou moutre w, prezante l, ou bagay, li santi li fyè. Ou pa ka jis rive yon kote avèk mennaj ou, epi w parèt, ou menm si se fi, ou gentan nan baz, ou gentan pale ak medam ou, ou gentan nan telefòn, hey, this, that, ou bliye si moun nan te ansanm avèk ou non, moun nan pa kontan. Kòm ou menm, mwen menm avè w nou pa konsa, baby. Like, ou konn wè gen de moun ki pati, tankou m te ka di yon koup ki pati, lè w gade wè sa isit, lè w gade wè lòt la lòt bò. No, we not like that. Ah, even that, like, menm legliz y ale. M p ap alèz, m p ap alèz. Si w pa gen aktivite w ap regle, ok, si w gen aktivite w ap regle legliz la, pa gen pwoblèm ke ou deplase w al fè. Pandansetan, nou menm nou la, youn agoch, youn adwat. Ki entansyon nou? I know, so, e pa bon konsa, e pa bon konsa. E sa k fè pafwa legliz yo, mwen yo fè moun yo chita byen, menm kote sa bèl. Si w pa gen okenn aktivite w ap regle lè w al yon kote, toujou rete pre moun nan, toujou kole ak moun nan, moun nan renmen sa, toujou bay moun nan atansyon ke li merite a. So, sa vle di ke nimewo 5 lan di, onore moun nan pou lòt moun ka wè, pou lòt moun ka tande. Sa fè moun nan plezi, sa kenbe relasyon nou pi fèm toujou. Dènye an ki se onore moun nan pou sa ke li fè. Onore moun nan pou sa ke li fè. Se pa lè l fè kòmsi byen an sèlman pou onore l, non. Kanpe avèk li nan lè l fè mal la. Lè m di kanpe avèk li, sipòte l. Si se korije pou korije sa, korije sa avèk lapè. Li fè byen an tou, kontan, onore l. Lè kè l kontan, fè kè w kontan ansanm avèk li. Lè l tris tou, tris ansanm avèk li. Se vre w ka ankouraje, men se pa dan w pou w ap griyen si l gon pwoblèm, si fanmi l gon pwoblèm, an pou pran l pou plezi, si w gon pwoblèm avèk fanmi an. Epi ou pran sa pou yon blag, non. Onore moun nan nan tout fason, nan sa l fè. Nenpòt ti bagay moun nan fè pou ou, ou ka pran l pou yon ti bagay piti, pou li menm se yon gwo efò l fè, li fè pou ou, onore l. Even that li sale manje w grangou. Ah, not me. I know, I know. Yeah, so even like kòmsi moun nan fè yon manje pou ou, like manje a sale. Like, li te swa l prese, li sot travay, men li te vle w manje, li fè manje a. I mean, ankouraje l, cheri. Mwen renmen manje a, men li, m di w mèsi wi, men li gen gwo sèl. Lòt fwa pa fè l konsa ankò, cheri. Moun nan ap satisfè, l ap kontan. Ou pa menm bezwen di l lòt fwa pa fè l konsa, paske se pa yon bagay ke abitye, se yon erè l te fè. Se yon erè l te fè. So, yeah, you know, tou onore moun nan. So, se tout sa nou te gen pou jodi a, se pou nou te di w ke onore patnè ke w ansanm avèk li an, renmen l. Epi, sa k pi enpòtan tou, lè ke w ap di konsa, baby m te renmen manje a, bagay sa, pa jis parèt brèf, toujou fè ti blag avè l, fè ti ri avè l. Di sa k te pase jodi a la cheri, tèl bagay epi w ap manje, w ap fè ti blag, m panse ke l ap santi l api. Yeah, sa ede moun nan, yeah, sa ede moun nan. So, se tout sa nou te gen pou jodi a, se 6 fason pou ou kapab renmen moun ou avèk li an plis chak jou, renmen li san kondisyon, renmen li fizikman, renmen li nan fason ke ou tande li, renmen li nan fason ke ou mete l premye nan tout bagay nan lavi w, renmen li nan fason ke ou fè moun wè e moun tande jan w renmen li, epi renmen li pou sa ke li fè. Alò aprè Bondye, moun ou ansanm avèk li an, se premye moun ke ou ta dwe onore. Ok? So nou renmen w, Bondye avè w, Bondye beni w, rete avèk la paix de Dieu. Bye bye. Ok, n a wè ankò nan lòt videyo.